Gen de tip de bouzen. Gen bouzen ou fè kliyan avè l, gen bouzen ki vin zanmi w, ou konprann sa m ap di w lan. Bouzen ou fè kliyan avè l, w ap peye l, w ap vini, w ap taye. Eskize wi pou moun ki anba live yo. W ap vini, w ap Kreyòl k ap pale, lè sa a tout timoun ap dòmi. Ok, ok. Ok, I'm so sorry, guys. Ok, ok. Tande, tande, tande. Gen bouzen w ap vini, w ap peye, w ap taye, w ap vire mouda w ale. Ou konprann sa m di w? Gen bouzen ki ka vle kenbe amitye avè w. Men mwen menm m panse, si m te yon bouzen, yon bouzen k al lekòl, yon bouzen k konn sa l vle nan lavi l, gen de nèg m pa t ap pran pa avè l. Ou konprann sa m di w? Gen de nèg m pa t ap pran pa avè l. Kò deyò. Ok, Kòm son bagay w ap pale, m pa rive la non. Kòm nou menm lè nan ba live, lè nan live la, nou pale tout sa nou vle. But gen moun k ap panse son bagay kòmsi ke m di ki rapò Mwen pa tèlman bay, non. Pa tèlman pale de bagay sa, papa. Tande, se yon jwèt n ap fè, se yon blag n ap fè. Manman lavi li menm, manman lavi li menm pa yon bouzen ki renmen pran gason. Li renmen, li son bouzen klèb. M konn sa deja. Nou pran pou, nou pran pou manman lavi. Manman lavi. E tirem. Wi, silvouplè. Sa w di a, Gimi? M di w pa yon bouzen ki renmen pran gason, ou pa renmen gason, se bouzen klèb ou ye, ou chita nan klèb la gouye epi pran kòb moun al fè wout. Mwen menm, si m p ap ba yon moun manti, si m t ap fè bouzen, m pa t ap fè bouzen. Tankou m pa t ap pran malere non. Sa m fè malere? M pa t ap pran malere menm non. Ban m fè yon ti pale ak manman lavi.